Sa k ap fèt guys, se John Peterson ankò yn fwa ki nan kay la. Èske sa konn rive w ou pran tan w, ou pran san w pou konnen kisa renmen ye? Le mot renmen an kreyòl ki tradwi etant que amour. Nou toujou jwenn moun ki di Mwen renmen Bondye, mwen renmen madanm mwen, mwen renmen zanmi m, mwen renmen pitit mwen. An kreyòl, nou toujou itilize yon sèl mo, renmen, renmen, renmen. Èske tout renmen sa yo se menm? Èske gon diferans? Èske nan yon lòt lang yo karakterize mo renmen sa yon lòt fason? Rete, pa ale, se sa ke nou pral wè. M pral moutre w 10 fason nan lòt lang yo itilize mo renmen sa. Pa ale, m ap vini guys. Baww! Nou retounen, mèsi pou pasyans ou guys. Guys, tande m byen sa m pral di w nan. Nan lang grèk ansyèn nan, gen plizyè fason yo te konn atribiye mo lanmou an oubyen renmen an. E poutèt sa m pral moutre w 10 fason, ok, ke grèk yo, yo te konn itilize mo renmen an. Premye fason, si tout fwa ou se yon moun ki kwayan, ou renmen Bondye, Grèk yo te konn itilize mo agapè. Mo agapè an, li sinifi amour désintéressé, li sinifi amour divin. Donk, si w se yon moun k ap priye Bondye, lanmou sa a, yo rele li agapè. Donk guys, si tout fwa ou gen yon moun ou santi ke ou renmen l, ou anvizaje pou marye ansanm avèk moun sa paske ou resanti afeksyon pou moun sa, nan lang grèk lan yo te konn rele lanmou sa yo eros, jan yo di an fransè érotique, amour érotique. Eros se tèm grèk yo te konn defini lanmou sa. Guys, si tout fwa ou ta remake ou renmen moun bò kote w, ou renmen zanmi w, donk nan mo grèk la, lanmou sa li rele philia. Si tout fwa ou renmen zanmi, ou se yon moun ki renmen lòt moun parèy ou, pwochen w, lanmou sa rele philia. Guys, si tout fwa ou remake ou renmen manman w, ou renmen papa w, ou renmen yon kouzen w, ou renmen fanmi w, nan lang grèk ansyèn nan, lanmou sa a, yo rele li storge. Storge. Guys, si tout fwa ou se yon moun ki renmen tèt ou, ki renmen valorize tèt ou, paske se pa tout moun ki renmen tèt yo, se pa tout moun ki fè tèt yo konfyans. Donk, nan mo grèk lan, lanmou sa rele philautia, philautia. Guys, si tout fwa w ta remake ou gen yon lanmou ki twòp pou ou, yon lanmou ki sipase w, ou pèdi kontwòl lanmou an, otreman di yon lanmou ki obsesyonèl, lanmou sa a, nan lang grèk la, yo rele li mania. Fè atansyon paske lanmou sa a, li fasil pote move rezilta. Donk nou dwe toujou fè anpil atansyon paske fò souvan lanmou sa a konn pote lanmò. Nou dwe pridan avèk mania. Guys, si moun sa ou gen yon relasyon ansanm avèk li an, se jis flirte w ap flirte ansanm avèk li, poko gen anyen defini, poko gen anyen de serye, jan moun yo di, se jis des jeunes amants, lanmou sa a, li rele lou dous. Nan lang grèk lan, yo tradui l antanke lou dous. Guys, si toutfwa ou ta remake ou nan yon relasyon ki trè dirab, menm jan nou konn wè grann ou dèfwa li vyeyi a tout granpè w, so se pa yon lanmou konsa konsa, se yon lanmou malgre van e mare yo kenbe la. Donk lanmou sa nan lang grèk lan yo rele li pragma ki sinifi lanmou dire. Guys, si toutfwa ou se yon moun ki gen anpil jenewozite lakay ou, ou renmen akeyi moun, ou gen anpil ospitalite, so ou renmen envite moun lakay ou, lanmou sa nan lang grèk lan yo rele li xenia ou xenia. Pou n fini guys, gen se de moun se de coureurs de jupe jan ou rele yo a. Menm jan gen de fanm depi l wè yon gason li anvi l, menm jan tou gen de gason depi l wè yon fanm li anvi l, lanmou sa rele amour de la convoitise oubyen amour convoité. Donk se konvwatiz se pa lanmou. Nan lang grèk lan yo tradui li epitimia. Epitimia. Guys se la map met on fen nan video an, mèsi pou pasyans ou, mèsi le fè ke ou te banm love lan, si tout fwa ou renmen travay ki fèt lan, pa neglije abòne, aktive ikon notifikasyon an, pataje, kite yon like. Se t on plezi, John Peterson, a la pwochèn.